Byenvini tout moun nan videyo sa, mwen pral moutre w kijan pou ajoute yon editè ou yon lòt administratè sou paj Facebook ou. Donk poukisa w oblije ajoute yon administratè ou yon editè sou paj Facebook ou? Petèt se pou son paj Facebook antrepriz, ou ka bay kèk anplwaye jere l, petèt tou ou ka gen rapò avèk yon ajans ki bezwen fè piblisite pou ou, ki bezwen fè boustaj pou ou. Donk fòk ou ba l aksè sou paj Facebook la. Donk la mwen sou pwofil Facebook mwen. Donk pou m ka fè sa yo, fòk mwen ale sou paj mwen vle ajoute administratè a. Mwen klike nan kote ki gen foto moun nan, nan pwofil la. Mwen pral chèche paj mwen an. Pa egzanp, se Eclo Media, m klike sou Eclo Media, m switch sou paj Eclo Media a. Donk kounye a, lè m sou paj Eclo Media a, mwen pral ajoute yon administratè. M pral ajoute yon administratè. M ap klike anlè a ankò nan ti boul la. M klike la ankò, anlè a, pou meni an ka parèt. Donk, m ap tann meni an parèt. Donk, lè meni an parèt, m pral ale pou mwen konnen, m prale nan Setting and Privacy. Ok? M prale nan Setting and Privacy. Epi m klike sou Setting. Donk, si pa w la an anglè, petèt si l an fransè, donk ou pa gen pwoblèm, w a klike si l an fransè. Donk, la, m ape desann, m ap desann, m prale sou paj setup. M prale sou paj setup. N ap fè yon ti tann. Kounye a, m prale nan accès à la page. Si an fransè w gen, li ekri accès à la page, men pa m lan se an anglè, se page access. M klike sou page access. Epi, men gen yon bagay m te bliye di nou. Donk, pou moun nan gen aksè sou paj Facebook ou a, fòk o preyalab li te ale, li te like paj Facebook ou a dabò, fò l te like li. Donk, m pral ajoute nan kote ki ekri personne avec un accès Facebook, pa w la se konsa li an fransè, pa m lan an anglè, people with Facebook access, m klike add new, pa w la li ekri ajouter, si li an fransè. Epi li di m, li ban m kèk detay, kisa sa vle di lè m ajoute yon moun ki gen aksè sou paj Facebook mwen. M fè next. Ou menm w ap fè suivant. Epi la, ou pral tape non moun nan, non moun nan genyen sou Facebook, ou di mwen email li, li pral chèche li. Epi moun sa, kounye a, w ap jis klike a ajouter. Donk, pa egzanp, m chwazi moun sa, m chwazi moun sa, epi m chwazi moun nan, m ap ekri donner accès. Pa w la se donner accès, pa m lan se give access. Epi that's it, se konsa ou ajoute yon moun kòm administratè ou kòm editè paj Facebook ou a. Donk, Facebook pral voye yon mesaj bay moun nan, epi moun nan pral di wi, li dakò pou li vin administratè paj Facebook ou a. À la prochaine.